Lapriyè se kle ki louvri tout pòt, nenpòt ki jan l fèmen, l ap louvri kanmenm. Frè m, sè m, ou gen anpil pwoblèm nan lavi w, moman yo difisil anpil, ou pa konn kisa pou w fè. Ebyen, pawas Sen Jid ak Sen Simon nan Dèlma 31 di w pa panike w, lapriyè se kle, pa gen pòt li pa ka louvri. Pou rezon sa, nan okazyon fèt Sen Jid avoka moun san sekou yo ak Sen Simon apot jou k ap madi 28 oktòb 2025 lan, pawas la envite tout moun alawonnbadè nan yon gwo nevèn lapriyè k ap kòmanse samdi 18 oktòb pou rive dimanch 26 oktòb nan lokal legliz la Dèlma 31 at 4, Dèlma 31 m di w wi zanmi m, sòti 3 zè pou rive 7 è PM ki gen pou tèm, Sen Jid patwon nou, esperans nou nan Bondye di n viktwa nou asire. Frè m sè m, pa kite dekourajman strès fini avè w, vin lapriyè Bondye, paske moun ki kwè nan Bondye pa gen dwa janm pran wont. Pitit manman Mari pa janm pèdi batay. Pou animasyon, gwoup Combattants de la dernière heure, Solèy Lafwa, Piscine Lagras, Sainte Famille, Sœur la Merci, Légion de Marie. Pa bliye zanmi m, mayo, livrè, vyèj ap disponib depi nan fen mwa septanm nan, epi tou si w bezwen bay chante mès, pase nan biwo pawas la Dèlma 31 oubyen rele nou nan nimewo sa yo, 44 56 21 52, 39 92 22 04. Zanmi m, pa rate nevèn sila, paske avèk patwon nou Sen Jid, esperans nou nan Bondye fè viktwa nou asire. Viktwa pa m nan asire, paske se Bondye m ap.